Bon, nou menm medam bouda plat sa yo. Poukisa nou bay tèt nou pwoblèm konsa lè nou wè medam gwo mouda yo? Hein? Gon pwoblèm? Dèfwa moun nan pase, li pa menm gen kontwòl nou non. Nou menm se lè sa, n ap veye mari nou, n ap gade nèg la fiks anba zye. Dèfwa n ap pouse l chak bourad. Hein? Kisa inosan fè? Zye pa gen limit. Kite po malere a gade non mezanmi. Nou menm medam gwo mouda yo tou. Lè nou wè nèg yo ap mache ansanm avè medam mouda plat yo. Silvouplè. Nou souke l twòp. Nou souke l twòp. Feeling lan twò fò. Fon ti redwi ladann. Oh medam mwah. Nou menm mesye ki rete ansanm avè medam bounda plat yo. Fè trè atansyon silvouplè. Lè nou wè medam gwo bounda yo ap pase, mete tèt nou atè. Oubyen rale telefòn nou, fè pran pòz nou nan telefòn pou nou evite pran gwo kalòt. Paske medam bouda plat yo pap dòmi non lè yo wè medam sa yo ap pase. E sitou gen fanm gwo bouda ki anfòm. Hum! Wap pran gwo souflèt wi tonton. Antouka, nèg ki gen anpil tan ansanm avè medam bouda plat yo, yo konn sa map di a byen.